26 jiyè 1955, 26 jiyè 2026, 26 26, yon bèl dat, hein? Nan lakou Lafrans, le 25 jiyè, nan Hippodrome de Vincennes, pral gon bèl aktivite. Avan nou kòmanse pale de fèt konpa ki pral fete le 26 jiyè, le 25 jiyè nan Hippodrome de Vincennes, ki pral nan mwa jiyè sa, 26, 26, 26 jiyè, ki pral fè konpa prèske 71 an. Nan moman m ap pale avè nou an, kisa ki genyen nan mond mizikal lan? Ann fè yon ti pataje de twa ti enfòmasyon antre nou sou sa k ap pase sou mache mizikal lan, e aprè n a plonje nan evenman ki pral make wikenn nan, ki se festival konpa ki pral fèt nan Hippodrome de Vincennes, yon espas, selon dènyè enfòmasyon yo, ki kapab resevwa prèske 50 000 moun. Bon, kisa k ap tann nou? Sa k ap tann nou, se ke jounen jodi an, kote ke m ap pale avè nou an, selon dènye rapò ki tonbe nan aktivite mizikal mondyal lan, se 90 000 mizik ki soti pa jou sou Spotify, 90 000 mizik jenere pa entèlijans atifisyèl ki soti pa jou sou platfòm de streaming e sou platfòm de telechajman, sa ki reprezante nan moman ke m ap pale avèk nou an, 50% de part de marché nan kreyasyon mizikal. Sa vle di entèlijans atifisyèl la gentan pran yon part de marché ki reprezante 50% sou mache mondyal la. Apre sa, kisa ki genyen ankò nan moman ke m ap pale avè nou an? Ti enfòmasyon, se SACEM ki fèk ap fè pwomosyon pou yon mouvman ki rele SACEM Connect. Kisa SACEM Connect lan ye? Se yon platfòm ki la, ki regwoupe prèske tout pwofesyonèl evenmansyèl yo, kote ke yo gen yon sèl platfòm, e platfòm sa a mete yo an kontak dirèk avèk tout atis, gwoup, mizisyen, pou fè evenman yo mache. Sa vle di, platfòm sa a, yon egzanp byen senp, si nan espas kote m chita, m anvi fè yon sware, olye m ap rele yon moun pou m ap di m bezwen yon gwoup pou m fè si, pou m fè sa, tout sa w gen pou fè, se ale konekte w sou kont SACEM ou antanke antrepriz, oubyen yon bwat de nwi, oubyen yon restoran, oubyen yon teyat, oubyen yon sal de konsè, epi w gade ki gwoup ki pi pwòch an fonksyon de bidjè w, e ou pran kontak dirèk avèk atis lan. Se sa k rele SACEM Connect. SACEM Connect, SACEM mete tout òganism evenmansyèl yo, live yo, an kontak dirèk avèk atis, mizisyen, gwoup miziko yo. Mouvman sa a li rele SACEM Connect. E kisa ki genyen ankò kòm enfòmasyon ke m ka rive pataje avèk nou, se ke nan moman ke m ap pale avè yo an, m ap pale avèk nou an, gen yon mouvman ki rele Tune Lock. Tune Lock lan se prèske gwoup Tezos ki asosye l avèk Idyll ki kreye yon mouvman menm jan avèk Music Start ki pèmèt an un clic ou pwoteje yon kreyasyon ke ou fè. E li menm rive pwoteje èv ki jenere pa entèlijans atifisyèl. Èv ki jenere pa entèlijans atifisyèl ki gen yon apò imen, li fasil pou pwoteje èv sa sou TuneLock. E TuneLock lan, sa vle di, si ou pran yon abònman pou 4 dola 99 pa mwa, ou kapab pwoteje otan ke èv ou kapab an ilimite, men si w pa vle pran yon abònman, ou pa vle angaje tèt ou, chak èv ou vle pwoteje, ou peye 3 dola 99 pou pwoteje èv ou. Se prèske menm bagay avèk Music Start, e se toujou menm gwoup Tezos lan ki asosye avèk òganism sa yo ki pou pèmèt yon atis toujou kontinye ap pwoteje èv li sou blockchain nan. Nan moman m ap pale avè nou an, se enfòmasyon sa yo k ap boulvèse mond mizikal lan. Lè w pran TuneLock, se yon òganism ki gentan etabli l nan prèske 170 peyi. Èske peyi Dayiti ladan l? M p ap ri. E mentnan, an nou ale sou sa k pral pase nan wikenn nan, paske a Pari, wikenn nan pral cho. Nou gen Hippodrome de Vincennes ki pral cho, yon espas ki ka resevwa prèske 50 000 moun. Mwen menm, mwen kontan anpil depi m ap viv an Frans. Se premye fwa m kontan konsa sou sware avèk evenman ke òganizatè sware, òganizatè spektak, òganizatè evenmansyèl ap fè nan lakou Lafrans. Se premyè fwa ke m apresye, m kontan konsa, paske pou yon fwa, nèg yo mete otan de gwoup Frans, gwoup k ap jwe konpa an Frans nan yon line-up. Se apresyab. Mwen wè Forever, mwen wè Still Groove, mwen wè, bon, yon ekip lòt gwoup, wi. Anpil atis, mizisyen, gwoup, djaz k ap viv an Frans nan line-up lan. Mesye, felisitasyon. E yon bèl aktivite, poutèt ki sa mwen panse se yon bèl aktivite. Depi m ap viv nan Lafrans, se premye fwa mwen kontan wè yon aktivite konsa, paske se premye fwa mwen gen posibilite wè otan de gwoup k ap viv an Frans nan yon aktivite nèg yo ap fè. An pasan, m di ACP, chapo, m pa konn si se plenyen an k rive nan zòrèy yo, m pa konn si se joure yo joure yo ase. Yo vin yon ti kras wont. Men mesye, felisitasyon, felisitasyon pou kisa? Paske pou afich lan, mwen wè yon bèl afich, yon bèl afich nan yon sans, mwen wè gen 8 DJ, 9 DJ, 14 atis, 9 gwoup miziko. E pami gwoup miziko sa yo, yon pakèt djaz an Frans. On bèl fèt, on bèl afich, on bèl pwogramasyon ki pral genyen le 25 jiyè nan Hippodrome de Vincennes, la vèy de 26 jiyè, kote ke nèg yo pral fete swasant konbyen, 71 an anivèsè konpa ayisyen an, depi ke konpa ap feraye antan ke stil mizik sou planèt lan. Nan kout kat sa, m tèlman kontan pou sa k fèt lan, e sur ce, m p ap rete twòp paske tan ap fè m lagè. M gen enpresyon m ap fè yon ti kout pat tou nan Hippodrome de Vincennes, e si m rekipere de twa imaj, m a eseye pataje sa avèk nou. E sur ce, m pwofite di nou, n ap wè nan mitan semèn nan pou n fè le pwen sou sa k pral pase nan Hippodrome de Vincennes pou fete 71èm anivèsè konpa nan peyi Lafrans. Kè m cho. M ale, les gars.